Frè m ak sè m yo, bonswa. Non m se Chevalier. M vin la, m vin fè ti dyalòg sa ansanm avè nou ki vrèman, vrèman enpòtan. M resevwa yon mesaj pa yon zanmi e ki nan yon gwoup ke li tande mesaj la. Lè l ban m mesaj la, mwen vrèman choke. Mwen di ke fò mesaj sa pataje rapid. Frè m ak sè m yo ki Pòtoprens, e li rive nan yon lè kounye a la, nou wè ke nou pa pwoteje. Nou wè kòman nèg yo p ap jwe, nèg yo fèmen Matisan. E nèg yo fè demonstrasyon yo yè, kote ke yo di ke revolisyon an kòmanse. Nèg yo gen plan pou yo fè anpil masak an Ayiti. Si w ap koute mesaj sa, tanpri, pa kenbe l pou ou, pataje l ba yon frè w, yon sè w, yon fanmi. Voye mesaj sa ale pli vit ke posib. Si ke nou ka deplase, kite Pòtoprens, mwen ankouraje nou pou n fè sa pli vit ke posib. M pa fè mesaj sa pou m fè nou pè. E sa m ap di a, mezanmi, verifye l. Epi non plis de sa, rete pridan, mete manje lakay nou. Moun ki Pòtoprens, ki pa ka deplase, mezanmi fè anpil pridans. E rete sou jenou nou, priye. Bondye gon mo ke l bezwen di pou Ayiti. Li gen dwa l ap voye yon lidè kote ki genyen pou l ede pèp sa. Nèg yo k ap fè abi yo, yo genyen pou yo peye l. Fanmi m, nan moman sa, se fanmi w ki enpòtan pou ou. Fon jan, kite Pòtoprens pou yon ti moman anvan ke yo bloke wout la ankò. M ap di nou sa ankò, mezanmi pa fè tèt di. Non plis de sa, pataje mesaj la bay on zanmi, on fanmi. Moun ki ka kite Pòtoprens, sitou kòmanse a Petyonvil moute, nèg yo pwal fè masak. Yo p ap jwe, nou wè yo p ap jwe, yo fè demonstrasyon yo. Fanmi m, nou wè ke nou pa ka konte sou gouvènman, nou pa ka konte sou polis, nou pa ka konte sou lame. Sa yo, nou kapab di pou le moman, yo nil. Si ou ka konte sou tèt pa w avè fanmi w. Bagay la pa gen jwèt ladan l. Pa tann se lè ke bagay la vin sou ou pou w wè reyalite a. Fanmi m, tanpri, nenpòt sa w ka fè, fè l kounye a, deplase. Timoun yo, pa voye yo lekòl nan moman sa la. E frè m, a sè m, pa soti deyò. Gentan met manje lakay nou, moun ki pa ka deplase, moun ki ka deplase, deplase pli vit ke posib. Non m se Chevalier, m ba nou mesaj sa, tanpri, fè l pase pa yon lòt kamarad pou l ka jwenn mesaj sa. M pa di sa pou m fè nou pè, m jis di nou sa ke pou nou ka pwoteje tèt nou. Se jis kon si yon senp sitwayen konsène. Frè m, fè pridans, ke Bondye beni nou.